Vwala mes amours, men maryaj la ke nou pote pou ou, men maryaj la. Si nou renmen gwo tonton chen travay sa NBS bon bon Samariten ap fè nan peyi Ayiti, pa neglije abòne avèk chanèl li a ki se NBS Ayiti. E si ke w vle ede l tou, w ap jwenn nimewo telefòn yo kapab ede l patisipe. NBS ap fè yon gwo travay Ayiti, se travay leta travay sa ta sipoze ye. Se travay pastè yo, pè yo, mè yo. Se travay sa a, yo, se wòl yo, se yo menm ki ta sipoze fè travay sa a. Men malerezman ke leta peyi nou pa wè de sa. Leta peyi nou plis kwè nan plen pòch yo olye ke yo ede ti malere ki pa kapab yo. Men Bondye li menm te voye yon bon samariten ki se Mackenson ki te vini, ki kite Etazini, li vini Ayiti pou l vin sipòte, ede ti malere ki pa kapab yo, ti granmoun ki pa kapab yo, endikape yo ki fin pèdi valè, yo pa jwenn ankadreman. Nou wè Mackenson li menm te vini ke l t ap ankadre yo. Jan ke n ap swiv lan, ke nou wè dam sa a li menm ki ta avèk, ki k ap marye jounen jodi a, ki t ap dòmi devan kabann frè li ansanm avèk mari l, pitit li, l t ap pran imilyasyon. Mari a te menm oblije kite kay frè a paske l t ap pran imilyasyon, frè madanm nan t ap maltrete l anpil anpil, li te oblije kite kay la. Dieu soit loué, l te vin rankontre ansanm avèk Mackenson Bon Samariten. Mackenson te reyini fanmi an, Mackenson fè yon chanm kay mete yo, e Mackenson, wi, Mackenson fè yon chanm kay mete yo, e Mackenson meble kay la pou yo. Vwala, men jounen jodi a ke Mackenson antann ansanm avèk yo, yo marye koulye a. Mackenson retire yo nan basen peche ke yo t ap benyen an. Si nou kontan travay sa a NBS ap fè a, abòne avèk chanèl la, pa bliye pataje videyo nou, se sèl fason ke w kapab ede nou. Pandan se tan n ap chèche videyo pou ou, ou menm ki pa konnen kòman pou kapab abòne avèk chanèl la, ou prale sou ba de rechèch, w ap ekri NBS Haïti, w ap abòne avèk chanèl NBS lan, k ap fè gwo tonton chen travay sa a nan kominote ayisyen an. Nou pral kite w swiv videyo maryaj la mes amours, pa bliye like, kòmante, kite yon mesaj pou nou silvouplè. N ap kite w swiv ansanm avèk nou. Men la cheri, ou kontan? Goden. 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 E vwala guys, dam sa ki se ki reprezante marenn maryaj la, se li menm tou NBS te ede tou, NBS lè l t ap soufri li pa t kapab, se NBS ki te ede l soti nan mizè ke l ta li te ye a, e NBS te arive marye l tou. Dam ki mete konplè krèm nan, se li NBS ki te marye l tou, e jounen jodi a li santi li fyè pou l kanpe ansanm avèk mesye dam sa yo, paske li di se NBS ki te retire l nan sa ke l te ye a, li santi l kontan, li santi l fyè pou l la ansanm avèk medam yo. N ap kite w swiv konvèsasyon an. Pandan m chita la, m sonje jou pa m nan lè NBS te ede m nan. Se sa k fè m santi m kontan, m santi m a tout kè m, se kè m, se yon jwa pou mwen, pou m ka chita dèyè frè m ak sè m yo jodi a, pou m ba yo solidarite pa m, paske m te jwenn moun solidè avè m. M kontan e m remèsye NBS, la famille NBS. E kot Junior? Kot Junior? M ba l. Sa, kisa l te di? Ok guys, jan ke n ap swiv lan, fanmi sa ke n ap gade la, se yon lòt fanmi ankò Mackenson li menm li ede jounen jodi a, jan l te di nou, Li te gen 3 kay ke l ap inogire jodi a, ta sanble l ap fè 2 jodi a, lòt la ap rete pou yon lòt jou. Nou sonje mesye ki te pran kout poud la, ki te ba li, yo te ba l kout pik nan men an, e pye tou li pa t ka fè anyen. Li te nan yon vi trè mizerab, kote ke madanm li t ap soufri, pitit li t ap soufri. Fanmi madanm nan te menm oblije vin pran madanm li nan men l paske mesye an pa t ka bay madanm li swen paske l te di fanmi l p ap rete nan mizè sa a, nan eta malpwòpte sa a. Fanmi l te vin pran madanm nan al avèk li Leyogàn. Lè Mackenson te vin rive kontre avèk mesye a, l t ap esplike sitiyasyon an. Nou wè bagay la te vrèman egzajere, bagay la te vrèman lèd. La kote ke jounen jodi a Mackenson reyini fanmi sa a, Mackenson fè kay mete yo e Mackenson meble kay la pou yo. Lè n ap, jan n ap gade la nou wè lè fanmi fi a te vin chèche l, sèlman yo te kite yon sèl ti gason avèk mesye a t ap pase mizè. Jounen jodi a, kè kontan, lajwa nan kè fanmi sa, jan ke n ap swiv la. Men fanmi an ap vini, nou wè fanmi an gen 5 pitit, nou wè e 3 gason, yo gen 3 gason, pitit fi, avèk yon ti bebe nou pa konnen kisa l ye. Jan n ap gade la nou wè mesye dam yo vrèman fre, yo vrèman chè, yo vrèman bèl, e yo gen teni chè sou yo, epi yo gen rad de mak sou yo. Sa fè m plezi. Si nou kontan travay NBS ap fè nan peyi nou an, pa neglije abòne avèk chanèl li a, abòne avèk paj Facebook li a, e mwen menm osi ou kapab abòne avèk chanèl mwen an, paske m ap pote bon ti enfòmasyon pou ou, m ap pote bon ti bagay ki pou eklèsi nou. Jan ke n ap gade a, men fanmi an, nou wè mesye a, lè mesye a pa t ko jwenn èd la, nou te wè mesye a te vrèman, figi l te vrèman make mizè, nou wè ti pitit la k t avèk li a vrèman te tris paske l t ap viv nan sitiyasyon sa. Men jounen jodi a, gras avèk Bondye, gras avèk dyaspora yo, gras avèk Mackenson, gras a NBS, men jounen jodi a, men kòman mesye a ye. Men kòman mesye a ye avèk tout madanm li, li rejwenn madanm li, e l rejwenn pitit li, pitit li pa pral pase mizè ankò. Nou wè se lajwa, nou wè se kè kontan. N ap kite w swiv konvèsasyon ke yo te genyen ansanm avèk Mackenson, t ap fè ti entèvyou ansanm avèk yo pou yo te kapab pale, ki kòman yo santi yo okòmansman e pou koulye a, kòman sa ye. Yo pran madanm nan nan men l. So lè yo pran madanm nan nan men misye NBS, e misye pa t ka fè anyen paske misye pa ka pran swen fi a. Men youn nan rezon ki fè l li te konn pran swen l, youn nan rezon ki te fè misye pa ka pran swen fi a, se pase misye pèsonèlman misye t ap soufri. Paske misye te vin pran nan kout poud. So fanmi an vin gade pou l wè men kote dam sa li menm l ap viv avèk mesye a, enben kisa fanmi an fè? Fanmi an vin pran dam nan ak tout timoun yo. Yon sèl ki te rete. Enben, lè nou te wè sitiyasyon sa, nou te di kijan nou ka ini fanmi sa? Kijan nou ka ini fanmi sa? Kouman nou ka fè fanmi sa e viv opòtinite a? Ou konprann? Enben kisa nou fè pou fanmi sa? Nou bati yon chanm kay. Si w ta vle wè men kijan mesye sa li menm li t ap viv, gade videyo sa avèk nou. Sa se jan l t ap viv, oke. Wè figi mesye a? Wè figi l? Gade byen pou wè. Oke. Men videyo a. Sa se videyo kote mesye sa li menm se la li t ap viv. E yo te pran. Se rezon sa yo te pran madanm nan nan men l paske li pa t ka pran swen madanm nan. Oke. W ap gade pou wè. Oke. Wè misye, misye pa t menm genyen sandal pou l mete nan pye l. Ok, se li menm avèk pitit gason l nan. Gade. Ok, sa se kote w ap gade dwèt li, kote ke kout poud. Ok, w ap gade. Sa se kote ke mesye a te rete anvan. Anvan w wè kote yo, anvan pou w wè kote y ap rete jodi a la, anvan kote, w wè kote, wè li, wè anba pla pye misye. Te vrèman grav. Men kote misye te rete. Ok, men kote l te rete. Wè? Men ni. Men kote. Sa w ap gade la, w ap gade kay la. Se la fanmi an te vin pran dam sa a, tout timoun yo. Ok, se la misye te rete. W ap gade kay la, pa t gen kay vre vrèman. W ap gade, wè? Swiv. Se mòso m ye. Si w gade la, se tòl. E dèyè a, se bagay tèt chaje, wè e twal. Tout anndan an se twal. Sa pa konprann. Si w ap gade kote ke. Se sa ki pa janm sòti. Sa se rad ou wè k sou li a. Mèt Docelien li gen ti mayo a se pou pitit li a li ye. Pitit li a te achte pou 50 goud lè l te vin sot pran dlo pou moun. Gade, e anndan la w ap gade anndan kay la. Wè. W ap gade ki kote ki pa t gen anyen. Ki akoz move moman, fanmi madanm ni an li vin pran madanm nan tou ansent al Leyogàn ansanm avèk li paske mesye a li menm li pa gen anyen. Ou konprann? Yo pa gen rad. Pa gen rad. Gade pou wè. Si w gade la pou w ap wè. Wè li. Ok, alò nou just fè w tande NBS, kijan sa te ye ou menm ki pa konprann. Alò nou redi l ankò pou konprann tout istwa. Dam sa, jodi a ou ka wè l nan baryè l, wè l parèt byen bèl, men w pa konnen ki valè sakrifis ki fèt. Mesye sa jan nou di w la, sèl moun ki te ret ansanm avèk li, men jèn gason yo te kite avè l. Fanmi an pran tout, fanmi dam nan sot Leyogàn, li pran tout moun yo, dam nan te gentan ansent. Se 24 desanm Leyogàn dam nan akouche. Sa vle di, fanmi an imilye misye, yo di l pap travay, li pa sonyen l, dam nan pa ka ret avè l. Enben nou menm nou te fè mwayen kote ke nou te pran swen misye, nou voye misye ki kote Leyogàn? Leyogàn. Epi misye, l al Leyogàn, epi nou di bay fanmi n. Nou di, m di NBS ap pran swen, e fason ke nou kapab bay fanmi n. Enben jounen jodi a la, ann al moutre w ke ki kay nou bati pou fanmi sa. Ok? So, nou pral moutre w ki kay nou konstwi pou fanmi sa. Ok? M pap ka desann paske anndan pa gen sèvis. M pa gen sèvis. But, men kay nou konstwi pou fanmi an. Ok? W ap gade la, men ni. Sa w ap gade a la, men ni. Ok? Ok? So w ap gade, se kay sa a ke mesye sa a li menm ki te pèdi madanm ni, anben Bondye, atravè dyaspora yo, misye retwouve fanmi n. E jan w te wè kay la te kraze a, se nou menm ki kraze tout bagay. Alò nou pa ka desann paske nan fon an pa gen sèvis. Ok nan fon an pa gen sèvis. Alò se sa w ap gade la. Si ou renmen sa make glwa pou Jezi. Anben sa se premye fanmi ke nou ede sòti nan pwoblèm sa. So mesye sa kounya li menm jodi a la, li gen kay la, kay sa gen tout bagay ladan l. M pa desann nan fon an se paske pa gen sèvis. Ou konprann? M pa desann nan fon an se paske pa gen sèvis. M pa desann nan fon an se paske pa gen sèvis. Ok, m pa desann nan fon an se paske pa gen sèvis. Ok, alò se sa. Men sa ki pi enpòtan nan sitiyasyon sa, se nou fè mesye sa retwouve madanm ni ki te abandone l. Ok, sa vle di ou ka pa konprann, men mesye sa ki te pèdi madanm ni, nou fè fanmi an ini. E nou mete yon souri sou kè mesye sa. Alò, nou pa ka desann anndan paske pa gen sèvis. Men m ap moutre w nan videyo kijan anndan an sanble. Ok, swiv avèk nou. Men kijan anndan an sanble. Ok, m ap moutre w kijan anndan an sanble. Nasyon Bon Samariten. Salye chak moun ki avèk nou la aktyèlman la w ap gade kay. E kijan sa ye? Ok, m ap moutre w kijan anndan an sanble. Sa se anndan kay la. M pa ka desann pase pa gen sèvis anba. Ou wè kote m ye a m gen sèvis? Si m desann, m p ap jwenn sèvis. So n ap montre w kijan anndan kay la sanble. Ok? Men anndan kay la, ou wè? Men anndan kay la. Men anndan kay la. Wè. Men anndan kay la. Akoz mwen pa ka desann akoz pa gen sèvis kote m ye la, men anndan kay la. Ankò, e se kay la w ap gade la, nou jis pa ka desann, paske depi m desann m ap pèdi sèvis. Paske plizyè fwa m pèdi sèvis. So se kay sa w ap gade ke nou konstwi pou mesye sa. Li menm avèk tout pitit li. Men ni. Ok, e nou moutre w kijan anndan kay la sanble. Kay sa, men kijan l sanble, men anndan. Gade, n ap moutre w anndan ankò pou wè ke kijan ke nou ranje anndan. Gade anndan kay la. Ou anndan kay la, men ni. Bagay nòmal. Nou pran kay la men la. Alò, men ni, e vini la, paske ou konnen fòk m al nan maryaj la. M bezwen, e vini degaje nou, pou nou kapab di moun yo de twa mo. Vini. Fon ti fèmen. Kanpe isi. La. Vin non, vin. N ap just fè w tande de twa mo. Kanpe la. E pale avèk moun yo jodi a, de twa moun ki pa konnen, di kijan ke yo te vin pran madanm ou nan men w, moun yo te imilye w, pale avèk moun yo pou ka konprann. Jan yo te vin pran madanm mwen nan men m, se paske mwen te vin santi m pa ka travay ankò, m te vin pran yon kout poud nan jaden epi fanmi madanm mwen vin wè sitiyasyon ke l ap viv e dam nan te tou ansent epi yo pran l y al avè l. Men kounye a la, jodi a m ap gade pou mwen menm se yon, pou mwen menm se nan rèv mwen ye, se yon gran jou pou mwen l ye tou. Gras avèk NBS, avèk tout moun ki ap pran fredi lòt bò a ki ede m rive kote m ye la jodi a, avèk mesye Mackenson, bon samariten, mwen di mèsi, Tiwa papa lavi. Mwen remèsye nou anpil paske mwen pa t panse si m t ap kote m ye a la jodi a, menm lè byen pre pa lakay, men monchè kote m ye a m pa t janm panse m t ap la. Mwen di nou mèsi anpil tout moun ki pote sipò nou, ki ede m rive kote m ye a la. Solo, mwen di mèsi a tout moun sa yo ki koz jodi an mwen jwenn yon pyès kay tou mèble pou m ap dòmi e madanm mwen, pitit mwen, mwen Men se rejwenn kijan yo w ankò. santi jounen jodi a la pou wè ke moun yo te imilye w men jounen jodi a e Bondye atravè sipò NBS Bondye fè w gen fanmi w se kouman w santi w wè jodi a w gen madanm ou pitit ou bò kote w? Bon, se yon jwa l ye pou mwen, paske m santi m ap viv la kounya, paske fanmi an te elwaye, ke vle di m pa konn kòman demen si Dye vle pitit mwen ta pral vin leve si NBS pa t la, paske se li menm, se NBS ki koz jodi a la yon pitit mwen pa tonbe nan vakabon, pa tonbe nan bandi, paske lè papa avèk manman ap leve yon timoun, se yon bèl bagay, li tande edikasyon papa ak manman epi yo just fè edikasyon yo byen. Men jodi a se yon bon gran jou li ye pou mwen. Mèsi anpil NBS. Madam fè ti vini. E se madam, se kijan ou santi w jodi a la? Di moun yo kijan ke fanmi an te vini pran w nan men mari w malgre sa sa pa t nòmal. Pale avèk moun yo. Bon, Fanmi an te vin pran m nan men mari m, se pa t kè m ki te kontan. Se mari m, lè m vin santi m ap, li ap bat mwen, maltrete m, epi mari m te vin rele m sou kote, l te di m, ebyen olye pou yo tiye m, ale. Epi mwen menm m te di l m ap sove kanmenm. M ap rele l pou m sove kanmenm pou l vin pran m. Epi vrèman, m te fè sa vrèman. Epi lè m vini la, lè m gade mwen parèt mwen jwenn kòman, m jwenn yon kay sou, yon bèl pyès kay sou ti tè a kote m te anfème l. Kounye a ba lè m jwenn li, m tou sezi paske m pa t konnen l. M di, o, kòman kay sa fè la epi tou vin chèche m? Men a tout sa e poko kè m toujou, m ap gade si se verite. Kounye a e pa dan m anndan l, kounye a mwen wè bòs yo ap travay, kounye a m ap poze kesyon, yo di m sa vrèman. Kounye a m vin santi m an jwa. Men pale moun yo kijan moun yo te pran mari w, tankou yo pran w nan men mari w. Yo vini, yo maltrete m, yo bat mwen pou m ale. M pa t vle ale, men yo vin bat mwen pou m ale. M oblije m ale, men e pa t kè m ki te kontan, yo pran m ansanm ak tout timoun, yo maltrete m, yo di m, mwen tou ansent. Kounye a yo di m fòk mwen ale, m di non m pa prale. Yo maltrete m anpil, lè m wè sa m oblije m ale. E, men, jan w di, ou pa t janm espere ou te ka gen yon chanm kay, ou pa t janm espere ou te ka dòmi sou yon matla. Non. Malgre mwen vini la, mwen jwenn ba yo, a no jou kè m kontan, men tanzantan m santi m ta kriye paske sè m nan ki te vin chèche m, epi li toujou ap di m p ap janm ka dòmi sou yon kabann, ni tou m p ap janm jwenn yon pyès kay pou m dòmi. Li toujou ap repete m sa, malgre m fè timoun nan, m toujou t ap dòmi atè. Men jounen jodi a la. Kounye, jounen jodi a, NBS ban mwen kay, mwen di NBS mèsi, e m di Bon Samariten mèsi. Mwen di tout moun ki t ap ede n yo mèsi. Ke Bondye beni yo. Tout sa y ap fè pou Bondye mete men ladan l. E jounen jodi a la, ou santi ke ou rejwi? Wi, m santi m rejwi, m santi kè m kontan anpil. Paske m ap viv ak tout fanmi an. Wi, ak tout fanmi an. Wi. Ebyen, jounen jodi a la, ou gen kay pou rete? Wi. E nou di ou konprann nan sitiyasyon sa. Alò, chak grenn moun ki la k ap gade, si w kontan sa k ap fèt la, ekri glwa pou Jezi. Si w kontan sa k ap fèt la, ekri glwa pou Jezi. Mete glwa pou Jezi. Pou travay yo ban nou fè a, nou fè li. M kwè yo ap kontan tou, yo kontan. Yo kontan men se maryaj k ap fèt. Sa vle di, m di yo mèsi kanmenm. Jodi a nou gen 18 mil moun. Nou kontan, m santi nou bon, se yon fyète li ye pou nou, paske nou menm ann Ayiti se travay n ap travay, e pa jwe n ap jwe. An nou, e, alò, nou mande moun ki kontan sa ki fèt la, jis ekri glwa pou Jezi. Gen glwa pou Jezi aktyèlman la. E, vin avèk valiz la mwen pou m ka pran bagay la ladan l. M pral fè nou viv maryaj la. Ok guys, se konsa Mackenson li menm te fonde maryaj sa, te fonde fwaye sa, te fè fwaye sa reyini, te fwaye sa kote fwaye sa te gaye, kote yon frè dam nan t ap maltrete l, ansanm ak maltrete mari li. Men jounen jodi a Mackenson te fè fanmi sa reyini, yo fonde yon fwaye ansanm, madam nan gen kay pa li, l ap dòmi a pitit li, e non sèlman li gen kay, E Bondye fè l ankò Mackenson, Mackenson fè yo marye li, fè yo retire yo nan peche. Kèl glwa, ke pi bèl glwa ki ta pap genyen. Menm le syèl kanpe, menm le syèl an branl, menm le syèl ap gade tèlman gen fèt nan syèl la, anfen, anfen, anfen. Se konsa sa te ye, sa, se konsa sa te ye. N ap kite w swiv jan ke n ap pale, n ap kite w swiv ansanm avèk nou. Si nou renmen travay sa Mackenson ap fè a, pa bliye abòne avèk chanèl li a, ki se NBS Haiti. Ou prale sou YouTube, sou ba de rechèch lan, w ap tape NBS Haiti, epi l ap ba w kote ou kapab abòne avèk chanèl li a. E pa bliye abòne avèk paj Facebook e NBS la. Pa bliye abòne avèk paj Facebook NBS la. Se tout ti videyo sa ke m te pote pou ou guys. Bye bye, a la prochèn nan lòt videyo. Mwen pa poze ke mwen pral chèche rès maryaj lan pou m kapab pote ba ou, pou m kapab montre w kòman separasyon an te ye e kòman bo yo te ye nan maryaj la. Nou pral chèche tout ti ankèt sa yo pou nou kapab pote ba ou. Se te yon reyèl plezi pou nou te ansanm guys. Bye bye, a la prochèn nan yon lòt pwochèn videyo.